Pa gen pwoblèm. M pa rete non. M pa t gentan konn gason m di m te frape w. Gade yon kaka misye ye. Ou sezi. Aben, sa misye ap pale la, li rete trankil, li renmen mwen, li rete. Aben, apa se piga misye manje m non. Aben, m sezi. Oh. Talè, talè, talè. M tande misye di m lale, m pa wè kibò misye fè, men wout lan la, men kibò l pase? M pa prete papa. M sezi, m sezi, m sezi. Misye, ou wè sa vle di lè w ap mache nan lari, lè w pa konn moun pa moute sou ou. Aprè se ta vre, se pa t gentan di m kòman kisa l ye papa. L ap frape misye la, misye sou moun nan sans sa yo. M pa pale anpil non, vòlè a ka dèyè do m nan, l al tande tout sa m ap di yo la. M pa wè kibò l fè, m pa wè kibò l pa fè. Antouka m ale papa. Ay, m ap koute anba la. Mwen nèt. Rasis mwen. Mwen t ret trankil la wi. La m fout nou yon leson, l ap ranse. Yo bay sesi sela dwat apre nan betiz l ap pase. M pa t sou fè krim tou. Lè fini m pa fè moun enjistis tou. Te dwe fout misye yon bagay epi pou m te fè l vin la m te fè kòb sou li. Frekan. Oh! Mwen ret trankil l ap ranse, l ap griyen dan. Mwen kontre avèk anperè yo pale de bòkò. Ret trankil la mwen kontre ak misye a. Misye di kapab chanje sa mwen. Byento m gen pou m kite kay ou papa, m gen pou m ale papa. Madanm mwen gen pou l gen respè pou mwen kounya papa. Wap fè vre monchè. Anperè konn chanje lavi moun. Oh oh! A di w e pou mi e pou sa m konnen misye fè. Pou sa m tande bòkò sa fè pou ti jèn gason. Oh! A wè papa. Al chèche yon kontinye travay sa tande. Monchè, daprè mwen, misye pi bon ke pastè nan zòn yo k ap mache fè bri nan zòrèy moun priye tout lajounen. Monchè, m pral lakay li papa, li di m sèl sa, ba yo gen kondisyon. Oh, oh. Kisa l di l ap fè pou ou? Ki kondisyon l pral ban m? Li pral di m m p ap pa manje anpil. Oh, m deja konnen m manje anpil. M ap di anpil, m manje anpil. Men. Ah, sa va, gen kondisyon, men n pa manje anpil. Ki kondisyon w panse l ka di? Pa konsa kondisyon pase. Ah, si anperè a pa ka chanje lavi m sèlman, l p ap vin fè m kouri bay bouch mwen vakans konsa non. Ey, lè bouch ou pa an vakans lan, sa l ye sa? Li pase grangou nan vant ou, men l fè yo pale w mal wi menn. Ah, men sa m vle di w, men sa m di w, m oblije bay bouch mwen vakans men. Pa twòp moun de, twòp moun respekte m. Timoun kou granmoun wi menn. Ou k vle monchè. Bon, bon si m bezwen bagay la vre, m oblije wi papa. Moun pa frekan, li ta dwe respekte moun. M oblije, m oblije. Aprè lè telefòn sa pran m bezwen bwè sa, m pa ka pran sa la. E m pa vle al lakay ou tou, a madanm ou frekan. Respekte madanm ou. Ah, ou poko bezwen vann telefòn nan, m ap jere w. Ah, m ap jere w bida. Ah, se pa t janm ou te, m te di w al kaka wi. M lè ak ou, n ap vin di m. Ou mèt vann telefòn ou. M pa achte l non, m pa konn ki bò jwenn li. Aprè se m pa vann nan lari an. Aprè se tan, dalman m prale men m pa konn kisa w te fè vin fè la la. Se konsa l ye. Se Kasandra te sèvi a. M te di Kasandra ki bò m twouve m vre. Mwen ret trankil wi. Pou misye ap fè bagay sa. Oh oh. Li pa konn kote l pran la. Frekan. M ap pale avè l, m wè l dezole, li bay lari a do l, m frape l, li vin moute l sou mwen. M pa t sou fè krim tou mwen menm. Frekan. Fout non kal la, l ap chache m la, l ka fou la tou. Pase tankou yon van, wè si m moute, si m desann. Monchè, oh. Lè w tande ou aji avè yo kòm moun, ou pa vle fè yo mal, ou pa vle fè yo mechanste, li gentan soti pou l te vin joure m. Hein? Li gentan soti pou l te vin joure m, sa vle di li pran pòz bay li, oh ret trankil lè w pase la pwochèn fwa, pase ak mwen. M ap tann li vin la. Petèt lè l vin la, l ta vin pran pòz li moute sou mwen, m te tou fout fè l ret la. Men menm bezwen l m te tou fè l ret la. E lòlò m ap lolo, se sa k fè w wè m pale avè l an jantiyès, pale avè l tankou e de bon zanmi ki te gentan byen lontan. M p ap di l anyen. M ap tann li vin la pou l vin pran pòz bagay la epi m tou fè l ret la.